Fon ti kanpe m wè w. Menm ke w pa ban mwen l anpil, men lage l nan men m kanmenm. Ok. Wè w ap reflechi konsa. On ti kanpe pou ban mwen pou n fini la, pou n ka fè ti pale la, bagay, w ap reflechi. Ok, ok, relax. Tann, ou pa ka tann? M pa gen pasyans mwen menm, e pwoblèm mwen sa wi. But you gotta be. Oh men ok, ok, ban m silans, ban m bouzin m. You better. Bèlè bouzin m la wi. I'm so, ok. Pa bliye moun ki top 1 an mezanmi. Top 1, top 2, top 3, n ap mete yo anlè. Oh, ti madanm foule, fon ti vre mò. Avi, manje. Yeah, ann pale non. Ki dènye fwa w fè bagay? I don't even remember. M pa menm sonje menm. Oh, ou gen lontan ou pa pran bwa? Yeah. Sa gen 1 an? No. Men epòk ou te konn pran bwa, ki bwa ou te renmen? Ou te renmen gwo bwa oubyen ti bwa? Kòman ti bwa? Ki moun ki renmen ti bwa? W ap jwenn yon fanm ki renmen ti bwa? Gwo bagay ou di la wi. Gwo bagay ou di la. Ou met Destiny nan kòmantè yo la wi. So ou menm ou renmen gwo bwa? Yo pa gwo, but li nòmal, li pa sipoze gwo. Ok, men ou pa nan piti an menm? No. Ok. Ki pòs ki fè w pi byen? Ki ala kò w pi byen? Lè w bay li kò a pou yon lòt bote. Back shot. Gade yon back shot. Trè nice. Ok. Back shot. Men ak kisa w renmen back shot la akonpanye? Ti tap, ti peze kou oubyen ti kout pwen nan do? Kisa w renmen? Yeah, but ti tap, but gen moun ki konn bay gwo tap, I don't like that. Bon, bon wouj, tankou nèg la ka pran plezi l pou l wè men an leve bòdè w. Li pa bèl though. Li pa bèl. Ok, ki pati nan kò w pi renmen? What do I like? I don't know. Like, ah, m renmen tout kò m, m pa konnen. Non, gon pati, ah, pa fè sa cheri, pa fè sa. Ki pati? Pa fè sa. Gon pati tout moun nèt, menm ke se de l ye, men ap gen youn kanmenm ou an cheri l, konprann? Pa mande ki pati ki pi enpòtan non, men ki pati ou pi renmen. I think I love my titties, tete m. Yeah, nou renmen l tou wi. E m pa di nou non, e for me, men menm mwen. Ou konnen nou pap kite nou, nou pap ret deyò nou menm. Bon, men gare nou ye nou menm. Nou renmen, e pa vre ti mesye, nou pa renmen l? Bon, m pa konn si ti mesye renmen l, men nice view. Ou konprann? Trè nice. Trè nice. Woy! Ki kilòt ki ala dèyè w pi byen? Kilòt ki kisa? Ki kilòt ki ala vè dèyè w pi byen? I like to wear thong. Oh, ok. E nou menm mesye, nou pa renmen, nou pa imajine l nan dèyè l? Nou gentan imajine l nan dèyè l. And then, m renmen boy shorts too. Like, you know the boy shorts? Ou konnen boy short, tankou, like, these, like, ki pa fin pran bouda w nèt, non? I don't know. Ou pa konn kilòt sa yo, pa vre? Nou ka desann yo, nou pa konn non yo. No. Boy short. Yeah. M pa konnen jan non, non. Ou byen di l, ou byen di l. Yeah. Mezanmi, moun k ap di l fè l kanpe yo, li te gentan kanpe deja. Li pa nan kanpe la ankò menm. Pa gen kanpe la pyès k ap fèt. Anyen kanpe k pral fèt la. Nope. Wè tout lide nou di nou. Wè, jodi a m pa pale pou mwen non, mezanmi. M pale, wè lè m ap pale kounye a m di nou. Tout lide nou di n, ou gen bèl koko. M pa konnen non. Ou gen dout sou bote a? No, what do you mean? Èske se paske kòmsi yon ti jan mitan yon ti jan gaye, oubyen l twò gonfle? Ou te vle kòmsi, ou te vle kòmsi mitan yon ti jan pi senp? Sa ka rive ou te vle mitan yon ti jan pi senp, men m pa gaye a gen anyen. Kijan mitan gaye a? Sa w vle di la? Sa w vle pale? N ap pale de krèk ou. Èske w gon krèk inifòm oubyen w gon krèk kòmsi k ap Teach me how to dog, teach me how to dog. Ou konprann? Kòmsi k ap bouje, ou konprann? K ap enjoy li nan koko a, ou konprann? Ki yon krèk ki alèz. I don't have that, no, pa menm, m pa gen sa. Ah, ok. Ou gon krèk ki timid, tankou ki. Normal. Ah, ok. E ou k pou di n si n pa konnen, mezanmi. N ap toujou panse bagay k ap fèt, ou konprann? Ou di ou pa sonje dènye fwa ou fè bagay, men èske ou ka di m ki dènye fwa ou mastibe? Last week. Pa di m yè swa non. Pa di m yè swa non. Pa di m yè swa non. 3 days ago. Ok, men lè w te fè l lan, kisa k te pouse w fè l? Wi, m konnen w te anvi, men èske se te yon moun oubyen yon videyo w te gade oubyen yon foto, ou t ap panse avèk yon moun? Yo, I don't. Lè m ap fè l, m pa panse a moun. Ou just te konsa, ah, m pa fè anyen la, ban m al woule krèk mwen. E konsa w aji menm? No, it's not that. Ah, ok. Men ki, kòmsi, kote aksyon an sòti? Fè de bagay sa konsa. Men kijan w fè l la? Men di m non. What do I have to tell you? No. Non, lè m di w kijan w fè l lan, kisa k pouse w? Èske kòmsi pandan w ap netwaye biwo a konsa oubyen w ap netwaye ti bifèt lan? No, no. Tande m. Ou sa kite m fin pale. Ou wè talè w di m relax, kounya la ou pa vle poze menm. Yeah. Èske se pandan w ap netwaye bifèt lan, w ap ouvri l pou netwaye epi w wè l, ou di, oh, gade l te la. Ban m gade m wè si l gen chaj. Non, pa sa. Oh, ok, ok, ok. Ou itilize dwèt ou? Li pa vle reponn. No. Why pou moun ap itilize dwèt yo? Like, what? Men, a la baz, premye fanm ki te mastibe nan lavi an, cheri, se pa t avèk sex toy li te fè l, non? Se avèk dwèt li te. M pa konnen, men m pa itilize dwèt mwen, I don't know. Ou gen ti flè ou menm? Sa poko janm rive w ap itilize ti flè a li dichaje sou ou? Non. M pa bagay anpil tou. I don't use this a lot. Ah, ok, ok, ok. Ou pa yon moun ki atire seksyèlman palan menm. A di, ou se yon moun detanzantan e sèks la pase nan lespri w. Èske ou pa yon moun ki cho? No, no, I'm not. M pa cho. Ok. Si w nan kay avèk yon gason nan yon jounen, konbyen fwa w ap pran bwa? It depends jan si m renmen gason an. Depend how, si m renmen l anpil, I don't know. Ok, m wè w gon trè bèl bouch, ou souse byen? M pa fè l non. Ok, premyèman, fò w di nou mèsi paske m di w bèl bouch. W ap di, oh mèsi tonton dèske w di m gen bèl bouch. Thank you. Epi aprè sa w ap di, wi, wi tonton, m souse zozo a se byen, m gagare zozo. Konprann, men n ap kòmanse pa. It's too much, tonton. Ou mande twòp bagay, monchè. M pa mande twòp bagay, se de bagay ban m di w. Tout fanm la anba live, ban m di w bagay. Tout fanm anba live la la, si yon fanm ta twouve ke sa w di an deranje yo, e manti y ap bay tèt yo. Tout fanm k anba live la nèt souse yon zozo deja. Of course! Who don't? Vwala. Sa vle di pa gen anyen ki ka etone nou la. Dayè nou wè w se yon moun ki souse byen. Se poutèt sa m poze kesyon an. How do you know? Kòman w fè wè? Kòman m fè wè? Yo, seriously? Kòman w fè wè? Yeah, bon. Paske m wè w se yon moun tankou ki renmen pran, tankou ki pran swen pou fè tout bagay. Ou se yon moun, tankou si w ap netwaye kay ou la, ou pran swen w netwaye kay la. Si w ap fè manje a la, ou fokis sou manje a, ou fè manje a la. E jan ou fè vizaj ou lè w poze nan live lan la, ou ret trankil, ou pa tèlman fokis sou kòmantè yo, w ap tande, w ap pale, ou renmen pran fè tout bagay avèk tan li merite an. Se poutèt sa m di sa la. Sa vle di m gentan konnen se yon zozo nan men w, w ap pran swen w, w ap pran tan w pou souse zozo a, that's it. That's too much. Kòman too much lan? Sa m di ki deranje w la cheri? A lot. Èske w pa souse zozo byen vre? I do. Ah, ah. Nou konnen. Ou konprann? Sa, bon, m p ap poze w kesyon ankò non, paske m wè w vle bat mwen, w vle goumen ansanm avè m, tout bagay nèt. Ou gon jan ou poze kesyon, like, you just go all the way in. Poutan m poze ti kesyon senp, m mande w èske w konn souse zozo? W ap di, ah tonton m souse zozo wi. Epi m fini. Look how you say it. You see, this is what I'm saying. Look how you say it. Like, you talk about, like, Men se yon bagay ki senp li ye cheri, li trè senp. I mean, Jojo, pa janm panse like Non, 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 non. I'm, Eh, eh, eh. I mean, what do you mean? Toto. I mean, Toto. Ou pa janm, Toto. Ou pa janm panse si yon moun ap gade live a yon granmoun like poul ou ap sounds like that, Zozo? Non, ban m di w, rezon ki fè m p ap janm, m p ap janm, paske se langaj mwen, tankou, an fransè yo di peni, an kreyòl yo di zozo. Pa gen okenn kote w ap wè l ekri ti koulouk, ni pijon, anyen bagay sa yo. Delis, mèsi. E zozo a m konnen. E zozo a pou m di. Dayè tout moun konn sa k rele zozo a. Dayè m toujou di sa, m chaje granmoun k ap gade m la e tout granmoun sa yo konn sa k zozo a tou. E m panse ke, e m panse ke gen anpil granmoun k ap gade m la ki pi alèz ke a yon zozo ke nou menm ti jèn nan. Ou konprann? E n ap big up tout granmoun k ap gade nou la. Tout granmoun nèt ki alèz a ti zozo yo, e big up pou nou. Paske laj lan pa ka detèmine fason w sipoze manye yon zozo. Tout moun ki genyen de 50, 60, 70 an la k ap manye zozo la, e anpil love pou nou. Paske mennaj ou pap tonbe w oubyen mari w pap tonbe w. Bon bagay. E tout granmoun yo la nèt e make viv zozo anba live lan la mwen. Banm di w, lè granmoun yo poste la, strès anvayi yo la, laj ap monte. E la yo vin la yo vin enjoy yo. Ou konprann? Banm di w, banm di w, banm di w. Èske w imajine on jou mwen menm tou m gen pou m granmoun? E pral gon moun ki pral pale sa devan m tou. Ou panse lè on moun pral pale de zozo devan m oubyen de koko devan m, m pral pran pòz bagay mwen? Bon mwen menm, bon mwen menm e mwen ki te chèf koko nan live a lepòk. Èske w konprann cheri? Tout moun, tout moun nan zozo, tout moun nan koko. Pou ka ou menm la kòmsi k ap pale avè nou la epi ou gon fo zozo bò kote w. M pa di e sa l ye. M di w ka wè, sa vle di tout moun konekte a sa. Yeah, but I don't use fake dick. M pa use bout fo bagay sa. M pa konn poukisa ou fanm use li. I don't know why, but I don't. Yeah. Ki pati nan kò k pi sansib? I really do have to answer that? Really? Why? Sa moun pa sipoze konnen non, Toto. Yo, ou konprann sa? Moun yo di w sa lè yo antre nan show a? I'm asking you, yo di w sa? Yo di w ki pati ki sansib nan kò yo? Of course. Gen moun ki konn di m konbyen dwèt koko yo ka pran. I don't think I should. I don't want to answer that. Ah men ok, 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 pwent tete w. Si, premyèman, se pati prefere w, e jan m ap gad gwosè w yo la, depi se yon bagay ki etire, pwent lan sipoze sansib. Dikou, n ap mete pwent tete w. Aprè sa, n ap met kou a, ou konprann? Aprè sa, n ap met krèk lan. Men krèk lan, de tout fason, fò w dous ladan l. Tete w, kou w. La. I think I get it from my neck. Vwala, men nou jwenn youn kanmenm. Yeah. Men tete a yo pa dous ladan l? Yeah, I am. Yeah, yeah. Nou konnen. Nou konnen. Depi lè m gentan di tete a. Kòman? You know, ou konnen poukisa w mande, what would you ask? Se sa k rele, se sa k rele yon konvèsasyon. M ka konn sa w ap fè la epi m di w, yo, chita w chita la. M wè sa w ap fè an. Se konsa lavi an ye, se konvèsasyon. M ka konn yon bagay m stil poze w kesyon pou m wè si w ap ban m manti. M te gentan konnen w dous bò kou a. M t ap gad si w ap ban m manti. Epi gen moun ki pa dous bò kou non, ou konn sa? Yeah, m konnen, men ou menm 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 m konnen. But how though? How do you know? Paske m konnen, m just gade w epi m di sa. Men sa l ye. Epi m pa renmen moun, you know m pa renmen moun ban m hickey. Ou pa oblije, sitou lè moun nan pa pou ou. Ou konprann? No, but e pa sa, like, m wè li pa bèl, like, you know, depi moun wè w, first thing they see, like, a lot of hickey. Mwen menm pèsonèlman, se pa yon bagay m renmen. L ap pale de koka timoun, se pa yon bagay m renmen menm menm. Mwen m twouve l maledve, tankou m ap mache sou moun, pil pil bagay sa yo. E kòmsi w t ap mache avèk devan w gaye sou moun paske li, ou tou wè sa k t ap fèt lan, ou konprann li? Mwen m tou m pa twò renmen. Anpil moun, gen anpil fi k toujou vle fè koka pou mwen. Lè m di yo non pa fè bagay sa, yo panse se lòt fi m genyen, o pa vle lòt fanm wè l. Non, non, non! M just twouve l pa, li pa fè sans pou ap mache pou moun ap gade koka bò kou w. Exactly, li pa bèl. That's not nice. Bon, ou ka toujou mete l nan ti kote entim yo, tankou la yo, ou konprann, san pwoblèm. Men mete l yon kote pou tout moun ap gade, moun ap di, yo souse kou w, ou konprann? Ou t ap fè lanmou. Exactly, right? Yo gentan konnen. Yeah, ou mache tou plumen sou moun nan, paske moun nan gentan konprann. Yeah, they know your business. That's the thing. Yeah, I hate it. M pa renmen bagay sa menm, Toto. I hate it. I don't like it. Yeah. L ap difisil pou moun kou lè w renmen l anpil. So, cheri, m p ap kenbe w twòp non. M ta pral mande w, èske w konn gouye sou zozo byen, men n ap kite sa pou yon lòt lè. Oubyen yon lòt fwa, ok cheri? Alright. Ou konprann, m ta pral mande w, èske w gouye sou zozo byen, èske w renmen gouye sou zozo a pa bak, oubyen devan, oubyen agoch, ki tip de gouyad ou bay, men se si ke mwen menm m gentan konnen. But pou yon pwochèn fwa, Wè, e pwoblèm nan sa, how do you know? Ou toujou konnen. Kisa w konnen a di, ou konnen m, ou pa menm konnen m. Kouman w fè konnen? Sa k pou di w pa t frekante m lè w te timoun? Non, m pa t frekante w. M pa konnen kisa w ap di m. M ka pa gen menm figi an. Men m pa konnen, se la m konnen. Ou pa t janm konnen si ou te ka renmen avèk yon zanmi m, chak fwa m ap plimen a zanmi m nan, m ap pran jòf. Ou pa janm konnen. Manti Toto, ou pa konn anyen. Si yon zanmi m vin plimen lakay mwen la, ann di Ti Jay ta vin plimen lakay mwen la, m ap gad nan kwen fenèt la, ti fanm nan k ap gouye. Fanm sa, si m wè l nan lari, m ka gad fanm sa, m di, yo, ou konn gouye? Ou pa plimen avè m, men m konnen. Oh, that's disrespectful. Ou pa gen respè pou fanm sa. Sa pa rele, non, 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 sa pa rele mank de respè, sa rele konesans, sa rele enfòmasyon. M just, e menm jan tou m ka di moun nan, ou gen bèl vwa wi. Ah, ou gen sou zozo byen wi. That's it. Èske w konprann? M ka moun nan, oh, gad ti pitit sa kòman w ye? M pa wè kiyès non, èske w bliye m? Ou pa sonje m? Kòman w fè konnen m? Ou gen sou zozo trè byen wi. Ah, ok. Èske w konprann? Yon konvèsasyon just nòmal. Epi moun nan ap di, ah, ok, like that. Ah, ok, ok, ok. M pa konn kòman w fè konnen non, men bon bagay, I got you, yeah. N ap ale. Fini. Menm jan ou ka wè, ou te ka wè yon moun tankou ou te di, oh, m te wè w t ap chante lòt jou. Oh, e vre? Ah, ok, ou konnen m vre. Hey, bro, ou konnen bagay gwo sou zozo sa. That shit hurt, bro. That's the hurt part. I don't know si gen fanm ki rayi l renmen, but that shit hurt. Hey, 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 timoun, ap vini. No, I'm just saying, li fè l mal. I don't know. Gen fanm ki tèlman, like, I don't know, ki tèlman, like, how can I say that? Like, ki cho, like, yo pa wè si li yo fè mal, si yo pa fè mal. But Non, li pa tout moun. Si l fè w mal, maybe kòmsi fason gouye a pou chanje. Ou konnen gen plizyè fason pou gouye sou li. Fason gouye a pou chanje. That's it. Èske w konprann? I would back shot than, I would back shot than fè bagay sa. Ok. Lè w nan back shot ou gouye anpil? M wè sa wi. Bon bagay. Cheri m pap kenbe w twòp non, m ap voye w ale mon amour. Alright. Have a great night. Ok. M ta pral mande w èske w konn bwè dechay, but tankou kesyon sa yo. Oh no, thank you. I don't, I don't. M pa t ap janm poze w kesyon, m pa t ap janm poze w, wè, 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 ban m di w, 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 ban m di w yon bagay. Wè mwen menm, pèsonèlman, m pa t ap janm poze w yon kesyon konsa. E sa fè m pa poze w li. Right. An sa di w panse m ta pral di w èske w konn bwè dechay? M gentan konnen w pa renmen l. Done it and I would never, never. Vwala cheri, èske w konprann? M gentan konnen w pa renmen l. Ah cheri, nan may mwen, But ou menm ou renmen ti pifè sa yo, pa vre? Non cheri, ou pa t vle m poze w kesyon, ou pa ka poze m kesyon. Non, la. Men cheri, ban m di w, se ale nou prale, se voye m t ap voye w ale, ou konprann? Non, men m poze w kesyon sa, reponn li. Ok, an vrè de vrè, li yon ti jan eksitan lè fanm nan kòmsi mete zozo a nan bouch li, li vale l, oubyen li kite l tonbe nan bouch li. But si fi a pa fè l, m fè anpil plumen kote moun nan pa menm, li pa menm touche a moun nan menm. Èske w konprann? Men se pa obligasyon. Li pi bèl si l fè l, men si san li tou, se pa kòmsi sèks lan manke yon bagay. Like, ou p ap fache avè li si l fè, si l pa fè l? Non, sa p ap deranje m, sa p ap deranje m. M konn ap voye moun ap fè plake, l ap woule lage kò l yon kote pou l pa tonbe sou li menm. M pa bezwen di w anyen ankò. Sa pa deranje m. Ou konprann? Chak moun gen ti bagay yo renmen, ti bagay yo pa renmen, tou sa. Ou pa renmen lage li andedan? Oh. W ap marenn? I'm not saying that. I'm just mande w. M ka. Yes, m renmen, yeah, dèfwa, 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 dèfwa. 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 Dèfwa sou dèyè a, dèfwa nan figi an, dèfwa sou tete a, dèfwa nan zye l, dèfwa ou fin ba yon moun yon plumen, ou lage l nan je l, ou voye l lakay li a je l wouj, yon semèn je l ap brile l, yon semèn l ap panse a plumen an. Nah, ou pa sipoze fè sa. That's not cool. Nah, bro, you shouldn't do that. E pa madanm nan ap di m ki, e pa madanm nan ap di m ki kote pou m lage espèm mwen. Non, e pa nan je a, Jojo. What about, bon, e si bagay sa te konn pete je moun? E zozo w? Kisa? That's your dick? Sa k genyen? Oh yeah! That's my dick ki pete je m, pa vre? Is that what you said? Oh hell no, you playing right now. Oh hell no. Oh Non, m p ap lage l, m p ap lage l nan je l vre. M p ap lage l nan je l. Sa ka rive tankou pandan m ap lage l nan figi l la, l tonbe nan je l. Je l, je l wouj. Èske w konprann? Men pa eksprè m fè l non. Ok? Pa eksprè non. I can't with you, bro. M pa kapab avè w, Jojo. It's just too much. Yeah. Hey, yo, w ap mete rele m Jojo, m pa renmen sa non. I mean, I don't know why I keep calling you Jojo. Like, your name is Toto. I don't know, like, why do I keep calling? No, m pa konnen non. I don't, m pa konnen kiyès ki rele Jojo, like, was I on the live with Jojo? I don't think so. Genlè pè Jojo, ase pè Jojo ka aprann mwen di bagay sa yo. Genlè pè Jojo. Probably, could be that, 'cause m sot, m t ap gade yon live pè Jojo talè a la. Yeah, maybe, 'cause m pa konn poukisa, I don't know why m ap rele w Zozo, I mean, Jojo. Ok, kit Toto, kit Jojo, e menm chawony yo. Exactly. Ou pa gen pwoblèm avè sa, pa vre? Jojo, Toto. So, hey, what's up? M gen pwoblèm avè l. M gen pwoblèm avè l. Anpil. Poukisa w gen pwoblèm avè l la? Paske ou imajine w gon bèl ti vwa, avèk aksan sa w genyen w ap plede di, w ap di Toto. Di Toto ap wè jan l sonnen byen nan bouch ou. Epi w ap anpeche m tande yon ti mo konsa, yon ti non konsa nan bouch ou. Mechan. Amen. Men yon moman pou w ap plede di Toto, Toto, Toto. W ap plede di Toto. Ou konnen ti bagay sa w ap ban m la, w ap di m Jòjò. Oh. But I guess sounds like George, I mean Jojo, like, yeah, I don't know. Non, non, men di non m byen non, cheri, anvan w ale. Toto. Wè, sa, wè. Imajine yon fanm sa ap di Toto sa pandan l ap kriye oubyen pandan l ap rele. Bon bagay, cheri. Antoulèka. Alright, it was nice talking to you guys. Have a great night, everyone. Bye. E ki kesyon m ta pral poze w ankò? E, bon, brèf. M ale, cheri. N a pale yon lòt fwa, ok? What question? Di m ki kesyon sa ou pral poze? Non, m pa pral. Ok, m mèt poze w li, konbyen dwèt koko pran? I don't be finger myself though. Yeah, men ou pa oblije fè l, men tout moun konn ki kapasite l gen. Can be two. E si n ap fòse l ap pran twa. A la rigueur. Yeah, but m pa konn fè tout sa yo. I don't really do that. I don't finger myself. The only, m konnen li kapab, but it's just like mwen bagay finger stuff sa, it just makes no sense. M pa wè li bon. Pa di sa, cheri, pa di sa. E poutèt sa yo use, yo gen bagay sa yo, yo vann tout. Non, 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 pa di sa, pa di sa. Ou pa renmen l? It's cool. Pa ok, ou ret nan bò w. But I don't mind a nigga, m pa mind pou yon gason ban mwen, but at the same time, pou ban mwen, your nails gotta be clean. From W ap byen pale, kounye a, gon jan pou pale, fò di ke fòk moun nan, kòmsi ti zong li nice, byen pwòp. Yeah, gade ti zong moun nan pou wè si l pa sal. Konprann, pou moun nan, èske w konprann, pou moun nan ap met bagay nan men w. Konprann? Right, exactly. M pa mind sa, but you gotta be clean, especially your finger, your nail. Voilà. Depi m wè nail ou gen, like, a lot, like, yon ti bagay sal ladan, I am not gonna let you finger me. Yeah. Li pa bon pou ou tou, li ka ba w enfeksyon, tout sa. Exactly, yeah. But gen moun ki pa kon sa, gen moun ki just like, they don't even wash their hands, like they wanna finger you. Like, bitch, you're not fingering me. Men sa pou fè, mete yon ti sanitizer bò tèt kabann nan. It don't matter, menm si sa, Jojo, moun nan fò li, I mean, Madam. Toto, fòk moun nan lave men li, e pa de sanitizer, fòk li lave men tou. Ok, chéri, pa gen pwoblèm. Antoulèka, ti mesye, nou tande, jere ba yo. Ma chérie, m ap eseye pran, ban mwen kilè li la. Gen ti lè toujou. M ap eseye pran lòt moun. M te kontan fè ti pale ansanm avèk ou, wi. Alright, me too. Bye, have a great night. Pwochèn fwa w ap vin, w ap pale avè m, tann, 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 tann. Pwochèn fwa w ap vin pale avè m la, pa mete jeans sou ou. Ok? What do I have to wear? Pa fè sa ankò. Kisa pou mete nenpòt bagay. Mete yon bagay, ok, mete yon kolan, ok? Ah, e ou renmen lè fanm yo mete kolan pou wè gade tout kò yo? Non, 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 non. M renmen lè w met kolan. You haven't seen me with leggings, so stop it.